Donk la nou ansanm avèk 3 ajan meri Manich. Pou moun ki pral gen chans gade videyo sa e tande e sa ki pral di nan videyo a. Donk pou anpil moun ki se pitit tè Manich ka konnen vizaj sitwayen sa yo. Paske yo menm yo legal nan sa ke y ap fè a. Donk se nòmal, yo gen mayo, yo gen badj ki idantifye ke yo se ajan meri. Donk nou avèk 3 sitwayen, donk nou pa konnen kiyès nan nou k ap pran lapawòl pou. Bon, m panse nou 3, mwen se Durand Weps Denis, se Reginald Denestan, e 2 mesye yo se ajan domèn, mwen m se Désiré Paul Esdras, ajan fiskal, meri Manich, ou ka konstate l nan pyès nou. Ok, ok. E bon, nou kontan avè w pou aprèmidi a, kote n ap pale de sa ki konsène Manich, ki se kominote nou, ki sa espesyalman mache Manich. Antanke responsab nan meri a, m panse tout enfòmasyon w bezwen yo, m panse nou ka jwenn yo opreyalab. E mesye Paul Esdras, Désira, donk nou la, nou Manich. Jodi a se madi 22 avril 2025 e nou konnen se jou mache e Manich. Donk nou wè e 3 ajan e meri donk ki abiye avèk mayo koulè ble e ki nan ki objektif ke nou rive ap fè vire won nan mache a la, paske pou anpil moun ke se pou la premyè fwa ke yo wè sa Manich e nou wè gen pale anpil tou k ap fèt. Èske e ajan meri yo se abi ke y ap fè machann yo oubyen ajan meri yo gon lòt bagay ke y ap fè pou pèmèt ke machann yo retabli yon plas e nan mache a? E mèsi pou kesyon an. E fò m di w byen, Pè Vava Info, se ke e meri Manich gen anwoulman ke y ap fè pou tout machann ki nan mache a. Se yon pwosesis ki kòmanse depi mwad jen lane dènyè. Mwad jen k ap vin nan ap fè nou 1 an depi n ap travay sou kesyon an. Nou te ranpli fichye pou moun yo, nou te mande yo pou yo pase nan meri a pou pran enfòmasyon disponib. E jiska jodi a, n ap travay sou kesyon an. Nan sans sa, nou bezwen fè anwoulman. Mache Manich se yon mache k lib jiskensi, paske poko janm gen yon moun ki peye anplasman nan mache a. E se sou sa n ap travay, pou moun yo peye anplasman, paske se meri a k bay anplasman, epi moun yo al peye chak ane fiskal yo nan DGI, selon sa lalwa di. Men meri a potko janm fè moun peye anplasman, se nan sa n ap travay. E mwen di w se yon bagay ki kòmanse mwad jen lane dènyè pou rive jodi a. Nou te mande moun yo pase, ba yo enfòmasyon, ba yo mesaj, jiskaske nou rive nan pase kot moun yo. Jodi a w ap wè travay n ap fè jodi a se make moun ki peye deja, avèk moun ki poko peye, avèk bwatant ki abandone, paske nou mete 3 siy. E mwen vle tout moun konprann sa klè, nou pa vin fè moun abi, paske si n t ap fè moun abi, nou pa t ap pran prèske 1 an ak yon pwosesis pou n rive la. Moun ki peye deja yo, nou mete oke pou yo an wouj. Moun ki poko peye yo, nou mete tras nwa pou yo. Moun ki abandone yo, nou mete kwa nwa pou yo. Sa vle di depi w abandone, sè ke gen twòp moun ki bezwen espas ki pa ka jwenn, pandansetan gen espas ki p ap fè anyen ki abandone nan mache a. Se yo menm nou mete kwa nwa pou lòt ajan k ap pase yo kapab demoli afen ke n kapab jwenn espas pou n ba lòt moun. E donk, ou di nou gen prèske 1 an depi ke pwosesis la an kou. La, ou eksplike nou ke moun yo te gen yon dèle devan yo, pou jan ke anpil moun ap fè mesaj la pase ke se brèf ke nou ateri, nou rive sou machann yo. Donk nou pa t gentan fè chita pale ansanm avèk yo pou nou te eksplike bagay la ki jan l ye. Donk sa vle di moun sa yo se manti ke y ap bay. Kategorikman, si tout moun al nan meri a la ou mande konbyen machann, konbyen bwatant ki gen nan mache a, meri a ap nèk rale done l, li di w men kantite. Paske nou fè resansman, nou mande moun yo pou yo pase depi mwad jen 2024. Ok. Ou konnen gen anpil moun k ap di yo nan mache a, y ap peye taks, yo pa wè poukisa ke y ap peye taks sa. Donk jodi a, ou bezwen klarifye moun sou rezo sosyo e moun tou ki a distans k ap gen chans pou tande mesaj la. Donk plasman sa, pou konbyen tan, dire de tan ke l ye? E lameri pa touche taks nan men machann yo. Lameri touche pou anplasman. Lè yon moun achte yon anplasman nan mache a, ou genyen l pou vi diran. Mache a mèt deplase l al nan nenpòt zòn, ou te peye anplasman nan mache Manich, depi l rele mache Manich, plas ou ladan l. Sa vle di se pa chak ane w ap peye l. Men fòk kontribiyab yo konnen yo gen DGI pou yo peye chak ane kòm kontribiyab. Men se pa anplasman yo pral peye lameri ankò. Lè yon moun fin peye anplasman, pa gen meri Manich pa pral fè w peye anplasman ankò nenpòt lè. Pa gen bagay sa. Se ke w fin peye anplasman w peye l pou mache Manich. Kèlkeswa kote mache Manich ye, ou peye deja. Èske w ka pataje montan ansanm avèk nou? Montan se 2500 goud ke moun yo peye pou anplasman nan mache a. E sa k fè m t ap di sa, gen bwatant ki pa, tout bwatant yo pa menm jan. Men moun yo peye anplasman. Ou gen dwa gen mwayen ou fè yon bèl kay bagay jan m wè moun yo fè l, gen moun ki fè l, ki fè depo ladan yo. Gen moun tou se bwatant lan yo ka monte, men sa pa vle di l pa gen plas li. Li gen anplasman l, se li k chwazi fè sa l vle ladan. Depi l fin peye l pou li. E di nou non. E pou machann vyann e machann nou wè ki sou zòn e bò galèt larivyè la, kisa n konte fè avèk machann sa yo? E toutalè a nou te soti bò galèt la kot machann yo. Plas machann yo pa lòt bò a. E sa k fè, nan klasifikasyon ke nou pral fè nan mache a, n ap gen pou n mete tout machann yo pa kategori daliman ke pwodui ke y ap vann. E sa k fè, nou, fichye nou yo, se konsa nou moute yo. Nou pral gade kantite machann pwovizyon alimantè, pa egzanp, nou genyen. Nou gade kantite machann k ap vann pwodui kosmetik. Sa kòm egzanp, nou pou n ka klase mache a. Chabon, chabon, kantite espas nou ka kite pou chak pa rapò a kantite machann ke nou genyen. Se sa k fè, nou fè resansman, n ap travay sou yo pou n wè kisa n ka fè nan jou k ap vini yo pou n klase mache a. E se tankou kay sa yo n ap gade, sa yo ki kòmanse konstwi, ki poko fini, kisa n konte fè avèk espas lib sa yo? E m panse majorite kay yo ki kòmanse konstwi, ki poko fini yo, gen moun ki okipe yo. Men ou konnen se pwojè, se yon pwojè leta l ye, yo poko fini. Nou poko ka defini kiyès moun k ap ladan yo toutotan yo poko fini. Se ke gen de travay ki kòmanse, ki te pou fèt, ki pa fin fini. E n ap tann afen ke yo finalize yo pou nou, pou meri a menm konnen. Paske vizyon an, ou wè aktyèlman n ap travay sou bwatant. Nou poko travay sou moun ki gen shop, ki gen boutik pou okipe espas yo. Se sou bwatant yo n ap travay. Bwatant yo se lòt ti kay ou wè ki monte nan mache. Avèk plas ke nou vann moun sa yo, èske moun sa yo alavni pa kapab rive konstwi an blòk avèk fè nan mache a? Se sa menm yo ki soti kòm desizyon. Alè, ou vann moun nan yon anplasman, petèt li p ap ka pran tout yon gwo, gwo, gwo espas pou l al konstwi yon pakèt bagay. Men èske nou pa defini swa kantite mèt? E m panse sa ap gen pou yo defini avèk meri a an ka de konstriksyon. Lè moun nan ap vini pou l konstwi, yo pral di l, men ki kantite espas li dwe respekte, paske se yon espas, se yon anplasman li peye, li pa peye tout yon. Ok. Donk, gen anpil plenyen pou moun yo ki nan mache a, pou machann yo, pou moun ki vini fè mache, e sou kesyon de twalèt la. Èske nou genyen yon twalèt ki konfò, ke moun yo kapab jwenn, si toutfwa ke yo ta gen yon bezwen, yo pa bezwen al bò galèt la pou yo al fè bezwen yo? Donk, èske gen youn ki nòmal ke n kapab rive verifye? E tout moun ki nan mache a, Manich konnen gen twalèt. Gen moun ki disponib pou fè antretyen nan twalèt la. Sa vle di, si yon moun fèk vini, li gen dwa pa konn si gen twalèt, bon, m pa konnen. Men tout machann nan mache a konnen gen twalèt ki disponib, ke meri a te konstwi. Paske jis avan mache a vini, yo te gentan konstwi twalèt pou resevwa moun yo an ka de bezwen. Ok. Donk, kisa n konte fè pou dosye dlo, paske y ap plenyen, e donk ki rezon ki fè yo ale nan galèt la, nan rivyè a, pou netwaye vyann yo, pou netwaye lè yo fin touye bèt yo, donk yo lage l nan rivyè la. Kisa ke nou konte fè? Èske gen tiyo ki deja nou gentan mete nan mache a? Oubyen tou, èske se machann yo ki pa konnen, oubyen èske nou poko etabli kèk tiyo pou machann yo jwenn pou si toutfwa yo ta bezwen bwè yon ti dlo oubyen yo ta bezwen lave vyann oubyen mouye tèt yo, yo kapab jwenn? E kesyon sa a m ka reponn li paske nou genyen deja gen pwen dlo ki nan mache a. Se vre li poko rive jwenn yo nan espas kote yo bezwen l lan. E sa k fè yè te gen posiblite pou ajan DINEPA ki responsab la te vin fè travay sa. Te gen yon pwoblèm pa la swit, li pa gentan rive. M panse gen swivi k ap fèt pou dlo a rive nan espas kote machann vyann yo sitou k ap prepare vyann nan, gen espas ki prepare deja pou dlo a rive jwenn yo, pou lè yo fin touye kochon an, fin boule l pou y al lave vyann nan. M panse meri a pran sa o kè, direktè mache a konn sa, se ke m t ap pale avèk responsab la dènyeman, li te di m se li k prale fè travay sa, li menm li poko arive fè l. Men m swete tou machann yo pran yon ti pasyans paske y ap rive e vin avèk dlo a, paske e talè a m te avèk responsab anviwònman meri a, li pa posib pou e dechè bèt ap lave nan rivyè a, meri a konsyan de sa. E èske ou ka pataje yon chif de moun ki deja akite sou dosye e anplasman nan mache a ansanm avèk nou, nou gen yon chif oubyen? E m pa gen yon chif egzat, men nou gen plis ke 100 moun deja, nou gen plis ke santèn deja ki patisipe deja, ki peye pou anplasman deja nan mache a. Donk, sa vle di moun yo rejwenn nou nan aktivite a. E gen anpil moun tou ki poko peye, yo pase nan meri a, yo di nou se lajan ki poko nan men yo, se pa konprann yo pa konprann, fòk yo peye. Ebyen, se byen, donk n ap rive e vizite e pati twalèt lan. Nou nan twalèt la, nou nan pati twalèt e mache a. Donk nou pral rive verifye kòman e twalèt la ye. Se ou menm ki responsab. Sa e lajan yo peye w? Wi. Konbyen, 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 konbyen kòb la? 5 dola. 5 dola. 3 dola tou. Moun nan gen 3 dola, l bay li. Si l gen 5 dola, l bay li. Wi. Ok. Li gen 10 goud tou. Ok. Sa moun nan genyen. Ou genlè gen anpil kliyan. Kisa w vin fè? Anyen non. Oh. Ou pa bezwen vin fè? Deti? Ou pa bezwen vin fè? Wi. Mwen vin nou mèt ale wi. Moun yo pa fè bezwen yo atè. Donk nou rive wè gen sa se dlo klowòks avèk gen savon, gen likid, e gen mistolin pou dezenfekte. Donk anpil lòt bagay. Donk la nou nan mache ke n ap montre yo, se kèk machann ki deja peye. Ki deja peye nan meri, peye plas kote ke yo chita. Alò gon diferans antre peye taks e peye plas. Donk, e sa lameri ap reklame a, se plas ke moun yo ap peye pou kote ke yo ap vann. Donk, nou sou plizyè koulè ki deja an wouj, ki idantifye ok deja. Sa tras nwa, tras nwa sa l poko peye. E tras nwa sa ankò poko peye. Eske se abandone l abandone, nou pa wè machann. Donk, nou ap rive pi devan pou nou gade, pou nou konstate e lòt tras ki wouj yo. Sa tras nwa, sanble ke se machann yo ki pa vini vann ankò oubyen yo gen dwa pa gen lajan, sa se wouj, moun sa ok. Sa l gen biznis, epi l ok tou, donk, ya. Pa egzanp, moun sa ok, men moun sa yo nwa. Sa, yo nwa. Moun sa ok. Ok, ok, sa ok deja. Ok. Nou nan mache Manich, e donk ki fonksyone 2 jou nan semèn nan e yon jou nan wikenn nan. Jodi a se madi 22 avril 2025 e nou ap fè yon virewon nan mache a la. Ou peye. Kounye a ou ka kraze l, ou agrandi l. Ou agrandi l pou gen. Yo eksplike m, yo di m se madanm nan yo bezwen bay lajan. Yo eksplike m. Ok. Ok. Kiyès, ban m di w, si se pa t mache a te la, anpil moun t ap gen, yo t ap achte la pou yo fè kay wi. Alò, e nou wè kèk machann. Nou eseye poze kesyon pou yo ta di nou èske yo dakò pa rapò avèk desizyon ke lameri pran. Donk yo pè, yo pa vle imaj yo parèt, yo pa vle imaj yo parèt, donk nou pa konnen.